Nous tous. Nou remèsye Lesenyè dèske l fè nou gras ankò nou kapab kontinye pa dekoule e nou vle sispann fè sa jiskaske li va rele nou anwo a. Amèn. Sa se yon desizyon e nou kwè li mete so sou li. N ap mande w kapab reviv avèk nou maten an nan de pòsyon, lèt de lèt lan ke lapot Pòl. Premye a se 1 Korentyen chapit 15. 1 Korentyen chapit 15. Nou va li vèsè 50 a 52. 1 Korentyen 15, 50 a 52. E dezyèm nan se 1 Tesalonisyen chapit 4, vèsè 16 a 18. 1 Korentyen chapit 15, vèsè 50 a 52. Ce que je dis, frères, c'est que la chair et le sang ne peuvent hériter le royaume de Dieu, et que la corruption n'hérite pas l'incorruptibilité. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais nous tous, nous serons changés en un instant, en un clin d'œil. À la dernière trompette, la trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles et nous, nous serons changés. Ça, c'est la première lecture. Et la seconde lecture, c'est dans 1 Thessaloniciens chapitre 4, versets 16 à 18. 1 Thessaloniciens 4, versets 16 à 18. Car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Parole du Seigneur, soyez. Merci beaucoup. Nou vle pataje maten an avèk ou pawòl sa yo ki kapab, ki se tou de pawòl dankourajman, de pawòl ki montre ki moun nou ye kòm kretyen, notre identité. Li, depi ou kòmanse li li, ou kapab wè l ap pale de l'enlèvement de l'église. Se yon pwomès biblik de yon evènman fiti. E li pa di ki lè, men se yon evènman ki va fèt d'une façon soudaine. San ou pa atann, epi l ap fèt. Pa gen moun ki konnen ki lè, ki jou, ki dat Jezikri va rasanble kwayan yo, mò e vivan. Li va rasanble kwayan yo, a souliye kwayan yo. Les croyants, moun ki kwè nan Kris. Ou te mèt mouri, ou te mèt vivan, moun ki kwè nan li. Pou yo rankontre avèk li dans les airs, nan espas w ap gade anlè a. Li konn kijan l ap fè l. Amèn. Se pa sa Bib ou a di? Ou kenbe? Ou avèk nou ladan l, wi. Ou gade l. Lè w gade, w ap wè se nan Bib sa m gen devan m nan, paske se li ou genyen. E pou rankontre avèk li dans les airs, ki make, se va delivrans tou sa va ye pou nou avan gran kolè Bondye a. Avan gran kolè Bondye a. Bondye gen yon gran kolè k ap prepare. Bondye gen yon koulè k ap separe, k ap prepare. Se sa k fè, nou toujou di se pa legliz sèlman pou vini. Se pou yon kwayan. Se pou kwè nan Kris. Se pou sensè. Se moun sa yo l ap vin chache. La colère divine fondée sur 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 13 à 18, li montre ke se yon separasyon k ap fèt d'une façon instantanée. Pap, l ap fèt konsa. Se pa yon bagay ou pral bezwen prepare ni konnen. Entre legliz e sa yo ki rete sur la terre. Enstantane entre legliz sa yo ki rete sur la terre. Nou, kòm tèl, nou ta kapab di ou maten an nou genyen lesperans bienheureuse et le grand rassemblement. Jezi va gen pou l fè yon gran rasanbleman. E pa avèk tout moun ki nan lari a, non. Avèk legliz. Avèk legliz. M ta renmen tout moun konprann sa n ap di a tou. Avèk legliz. E pa avèk tout moun ki nan lari a. Avèk legliz. L'espérance bienheureuse et le grand rassemblement. Réalité de l'enlèvement, byen antandi, nou pa gen kote nan Bib la l pale de anlèvman. Men gen mo ki sinonim avèk li. E ni angle a, ni laten an, li, nou di gen yon mo ki sinonim, lè yo di se sinonim, mo ki sanble avèk anlèvman, paske Labib pa gen yon kote li make anlèvman non. E si yon moun ap pale avè w, li di w sa, fè l montre w li. Li pa gen yon kote li pale de anlèvman. Yo pale de, an franse ou ta di rapture. R A P T U R E. E li koresponn avèk yon mo franse ki vle di enlèvement de l'église. E pa anlèvman de Badji, men de legliz. Petèt legliz ki meprize anpil pami lèzòm. Vrè legliz yo meprize. Vrè legliz yo meprize. Kote levanjil ap preche yo meprize l. Men kote gen anbyans, se sa moun yo renmen. Epoutan si yo te konnen se pa anbyans yo chache, yo ta jwenn Bondye fidèl. A moun sa yo m pa konprann yo, yo pa, bon, ekoute. Labib di nan 1 Korentyen, lòm chanèl pa ka konprann bagay espirityèl. Lòm chanèl. Ou mèt nan legliz, ankò m toujou di sa, ou mèt pastè tou. Si w chanèl, ou pap ka konprann bagay espirityèl. Se pa seminè ki pral fè w konprann. Ou ka fè tout tan w nan seminè, ou pa janm aprann anyen. Ou pa konvèti. Ou pa konprann anyen. Se va, nou di yon mo, rapture, se yon doktrin, anlèvman se doktrin nan fen tan an. Yon bagay k ap fèt konsa, konsa, nan fen tan an pral fèt. Dans le sens eschatologique, men yon bagay nou dwe konprann, se pa tout ti bagay ou wè ki fèt pou w di se Kris k ap tounen. Kris pa di kilè l ap tounen. Menm si w wè mond la cho, Kris gen lè l pou l tounen. Konsa l ka tounen, konsa tou se pa lè l l ap tounen. E ou pral wè pou ki rezon k fè nou di sa e ou menm kisa w dwe fè tou maten an. Kwayan yo, vivan oubyen mouri, yo pral gen pou rankontre avèk li nan lèzè. Premye bagay la se la réalité de l'enlèvement. Selon 13 a 15 nan 1 Tesalonisyen, anlèvman se pa yon fake, angle a ta di fake, kreyòl ta di yon blag, bagay bouki ak malis ki pa t yon verite. Anlèvman ap fèt, se sa Bib la di la. Èske w te li l avè nou? Anlèvman ap gen pou l fèt. Gen moun nan legliz ki di konsa, nan legliz, paske m tande li. Tout tan yo di Jezikri ap tounen, men nou pa janm wè l, nou pa janm wè Jezikri tounen. E moun nan ap di sa, li pa konn sa l ap di a non. Gen jan w ye, si Jezikri tounen, ou pa nan anyen non. Gen jan w ye, si Kris tounen, ou p ap nan anyen. Se moun ki nan Kris k ap benefisye. M pa konnen si m ap kapab preche yon lòt mesaj, menm si m poko fini sa a non. La réalité de l'enlèvement nan 1 Tessaloniciens 4, vèsè 13 a 15, ki ase, m ta di, dans un sens très évident, très clair pou montre ou kijan sa va fèt. E m t ap kalkile anpil, m t ap reflechi sou Pòl ki ekri lèt sa a o kretyen Tesalonik, asireman, se jan moun yo te konprann li, Pòl t ap eksplike yo. Li di, Frè, Selon chapitre 4 vèsè 13 a 15 la, li di, Frères, nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui sont décédés. La tradiksyon pa mwen ki pa menm rapò la ka pale, lòt la ka di, le second kapab di, au sujet de sa yo k ap dòmi, afin que vous ne affligiez-vous pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Sa vle di ou menm ou gen esperans. Moun ki kwè, moun ki nan Kris gen esperans. Men se pa nenpòt jan ou vle sèvi Bondye non pou gen esperans la. Fò w sèvi Bondye jan Bib la di pou sèvi. Si w mete Bib la de kote, sa fè kwè w ap fè, ou pa gen esperans. Nou vle di bagay la klè. Si w mete Bib la de kote, w ap fè afè pa w, pa gen esperans. Se sa Bib la di w la, se li pou w fè. E ou pa ka al di Bondye, m pa ka fè l. Si Bondye konnen w pa t ka fè l, li pa t ap mande pou w fè l. Èske w avèk mwen? Lè Labib di yon bagay, pa gen afè, mwen Senyè wè m pa ka fè l. Afè pa w. Si Lesenyè di w pou w fè l, e paske l konnen w ka fè l. Amèn. E se sa k gen moun ki di yo wi, pa gen moun ki ka pa fè. Jezikri di, soyez donc parfaits, ou pa ka pa fè. Sa vle di ou granmoun pase Jezikri. Il y a la perfection absolue, ou gen dwa pa ka gen pèfeksyon absoli menm jan ak Jezikri, men ou dwe fè efò pou lè w wè peche pou kouri pou li. Tout bagay, tout voum se dwe di, Senyè wè m pa kapab, ou konn lachè fèb, lachè fèb, w ap mouri nan lachè fèb. Tout chè ki fèb ap rete jan yo ye a. Labib pa di konsa pou fè sa w pa kapab, men depi Bib la di w yon bagay, konnen Bondye konnen w ka fè l. E li pa chache ti bèt. Nou pa ti bèt avèk Bondye. Donk, Si w gen esperans nan Bondye, mesaj maten an se pou ou. Èske w la? Si w gen esperans. Li di, pour ceux qui n'ont point d'espérance. Paske yon moun ki pa konnen Bondye pa gen esperans. Se byen manje, byen bwè. M p ap di byen mouri. Paske yon moun ki pa mouri nan Jezi pa byen mouri. Èske w avèk mwen? Yon moun ki pa mouri nan Jezi, sa m di, li pa byen mouri. Li pa byen mouri. Vagabon li ye. Moun serye dwe mouri nan Jezi. Amen. Apa mwen joure moun non, m pa joure moun non. Moun serye se nan Jezi pou ye wi. Ah koze papa. E nan Jezi pou ye wi. E chak fwa m wè moun fè yon bagay ki dwòl m di Senyè mèsi. Paske m kwè nan ou. Li menm paske l pa konnen Jezi. Tout voum se do. Li ka nan asasinen moun, li ka nan tiye moun, li ka nan vòlò, li ka nan adiltè, nan tout bagay. Men yon moun k ap sèvi Bondye, ou pa ka ladan l. E ou dwe di Bondye mèsi pou sa. Amèn. Ou mèt pa di amèn. Mwen pa di amèn. Men sa pa fè m pa di sa m ap di a. Amèn. Lesperans, la réalité de l'enlèvement. Anlèvman nou di, li gen, se asirans de la résurrection. Pòl pa vle ke nou inyore le sort des morts en Christ. Se sa k fè w dwe sèvi Bondye avèk pèseverans. Fè Bondye konfyans. Paske pa gen, pou ou menm, se pa lavi nan mond sa a ki enterese w. E lè w chante ou di se pa pou mond sa kè m mwen lage peche ak tout lògèy ou se pase w ap pase. Menm si w viv yon syèk sou tè sa, se pase w ap pase. E sa w wè k ap di la a, se pou moun ki kwè nan Kris. Si w pa t kwè ladan l anvan w soti la a maten an, pran desizyon pou w kwè nan li. Amèn. Ou ka nan legliz ou pa kwè nan li. Se verite nan bò la wi. Ou ka nan legliz ou pa kwè nan Kris. Men pran Kris tout bon. Pòl pa t vle pou moun yo inyore sò mò yo ki nan Kris. Li pa, moun ki nan Kris yo p ap pèdi. Labib di, m kwè Louis Segond di li, se dòmi moun ki mouri nan Kris yo se dòmi y ap dòmi. Ou te konn sa? Dòmi n ap dòmi. Lè a menm si w al lage kò a la kòm gon simtyè la, m te konsidere kòm simtyè ayisyen. Tout moun antere ladan men m wè tout ayisyen se la y ale. Gen la m wè pa rete yo la. Se la y ale. M al nan antèman, non sèlman nou chante yo isi a, E m ale nan lòt moun tou, mwen se la yo touye a, dèyè Nazareyen an la. Men sa, pe enpòt, gade, si w mouri nan Kris, ou byen mouri. Amèn. Nan aksidan, pa kraze kò w. On maladi trankil sou w pa vle ale, se li k tiye w, pa kraze kò w. Depi w nan Kris, gen esperans. Nou tout p ap mouri, ap gen moun ki vivan. Ou pa pè ditou. Nan reyalite de lanlèvman an, nou genyen la promesse du retour de Christ. Jezikri ap tounen. Alò, byen antandi, m pa ta dwe rantre nan sa, men m ap di w li se de tounen Kris ap tounen. Sa m pale la maten an se yon premye tounen. M pa nan etid biblik, men kretyen m pa ka egare. Amèn. Ou dwe konnen sa w ap chache, ki w ap sèvi. Sa yon premye tounen Kris ap fè. Pou anlèvman an, pou rapti a, se yon premye tounen. Nou kapab konprann pwomès retou Kris la, Jezikri ap tounen ankò. E nou chante li nan fransè ni an kreyòl. Nou di Jésus revient bientôt, oubyen nou chante Jezi ap vin maten, midi ou a minui, tout mò ki nan tonm yo va tande twonpèt la, yo va resisite. Se pa sa nou chante? Nou chante li pou nou pa chante l pou granmesi. La promesse du retour. Jésus revient e legliz li pa yon fiksyon, pa yon sòt de blag, yon sòt de jeu, men se yon pwomès Bondye fè menm. C'est une promesse divine ke Kris ap retounen. Èske w avèk mwen? Labib di Kris ap retounen. Pòl te enspire vrèman pa Lesentespri pou l te fè sèt bèl deklarasyon sa a, la promesse du retour. Jezikri ap retounen e legliz li ap pral benefisye. Legliz ke Jezikri te di nan Matye 16, 18 la, li di, M ap bati legliz mwen. Pòt lanfè pa gen dwa gen pouvwa sou li. Gade, depi se kretyen ki kwè nan Kris, ou se disip Kris. Sa nou t ap pale dimanch dènye, dimanch swa a. Depi w se disip de Kris, ou pa bezwen pè lanmò. Gen espwa pou aprè lanmò. Amèn. Gen espwa pou mwen, gen espwa pou ou. M te di sa nan anons maten an, nou se pase n ap pase. Se moun ki pa nan Kris ki dwe chaje tèt yo. Tèt ou pa bezwen chaje.